Ou si depi wè? Absan. Ou konnen sè jij la la. E mwen tounen. Ey bro, di m ki pwoblèm ou cheri. Jis di m, di kote. Sanwont santi sa ou mèsi ou met kòb tout anba kabann. Tiwa sa, tiwa sa pa ouvè. Sa fèk kouche. Piga misye ret dòmi andan mal gade mwen. Yo, sa misye gen la? Woy! An nan zonbi ou pran an ale menn, gad misye. Misye bon pou ou menn. Leve an ale menn. Leve frè. Leve menn. Misye tou lou tankou nèg ki manje sonde ble. Ale. Ou pa ka nan lari a, ou pa gen anyen sou ou, monchè. Ou gen 3 pawòl ou pral di. Premye pawòl la, w ap di Olowoum, ou frape mouchwa a yon fwa. Ou di bò Giyoum, ou frape l yon dezyèm fwa. Epi ou di bò Epoum, ou frape l ankò, ou frape l, ou frape l, epi w ap disparèt. Tande gason. Al eseye. Olowoum, bò Giyoum, bò Epoum. Yo a gen la menm. Yo on bagay m bezwen la. Pandan m renmen a misye ap mache konsa, nou pa gon anpil ki ka mennen nou lakay. E vòlè n al vòlè anba fè yo kenbe nou mesye. Gad jan misye frekan. Yo e pa paske n ap mande w sèvis la non, wè m sanble a vòlè. E pa peyi a, malgre jan peyi a ye a mesye, e pa sa k pou ap fè n ap vòlè bagay moun pou n pran nan zonbi mesye. Yo se vòlò ye frè m, tout de vòlò ye nou menm nou pa vòlè tande frè m. Anben ann ale mesye, pa gen pale anpil, kòm e vòlè nou ye m ap mennen nou kay ougan. Gad jan misye frekan yo. M pa kwè ougan pral fè anyen pou nou mesye, ann ale mesye. Depi yo met moun nan lari pou chache moun toujou ap pran wòl sou moun yo, veye veye jan w ap pale ak moun nan. Fò n kite vòlè tou, fò n kite vòlè. Kote nou vin la, yon solisyon nou chache la. Paske m gen zanmi m nan la pandan n ap mache misye pran nan zonbi. Nan zonbi misye ye? A bon men nan tout la pa. Yo, kot kesyon an 2 ewo a kote a menm? Ou pa wè sa k pase menm? Ah, m pa pran non. Ki baz pou m rive? M tann sa m pa de mwen yo kanpe, yo priye, yo priye, yo priye, oh non, e mwen yo pase kounye a y ale, m pa pral di non, m poko di anperè a sa non. Genlè yo pa di anyen? Non. Yo pase ale? Yo pase ale. M pral di anperè a sa non. Si e poud la k pa t bon oubyen sa rete senp. M pral di anperè a sa. Pa la fè se sa non, anperè a. Oh, sa pa Ketira? Oh, chérie de moi. Kòman w ye? Anfòm wi, e ou menm? Ah, mwen gras a Dye. Kòman w ye a legliz la menm? Ah, genlè m prèske kite bagay sa wi, paske m pa enteresan. Jan mwen te kontan pou te aksepte Jezi sa kounye a w di w ap kite? Bagay la pa enterese m ankò paske m te gen yon pakèt zanmi ou menm ki te nan levanjil yo kite l, kounye a e bagay serye a pou yo mwen m kite l. Sa vle di w ap swiv yo tou, men w ap kite levanjil la? Wi. Deyò a pi bon? Deyò a genlè pi dous. E ou menm, sa w regle menm? Ah, m la pitit. Gad jan l vin bèl. Ou menm tou pitit mwen ap vin bèl. Pase m la konsa. Men wè bagay levanjil sa fè m desann nèt. Fè m ap mache vire tounen. Dèfwa, m konn al preche nan lari a. Yo tèlman ban m bèk. E bon pou ou, lè m te di w pa aksepte, ou te di sa, wi, ban m Jezi, ban m Jezi. A ben, men Jezi, e w ap pran Jezi. Ah, sa vle di kite Jezi. Men kay mwen prèske bout, mwen anndan m. Kot pastè ka vòlè pa ka fè pèmi? Men ki pastè m te ye? Oh, kounya w soti pou pran lari a pou al chache lajan? Nan lari a m pral. Anben ok, pran lari a pitit. M pap ka rete non, m pral regle yon bagay devan. Ok, ale. N a wè ankò. Byen kontan wè w wi. Mwen menm tou. Ou konn pastè ki di la? M gen randevou pou m fè priyè jedi, m pa wè li lè ap fè defo. Sa k pase la? Li pa konn wè m reta konsa. Sè Ketty a genlè kòmanse dekouraje. Li manke priye. Fò l repanse bagay yo. Annatandan, ban m pran ti lè pou m gade si l va vini. M ap pran ti lè. Mèsi Letènèl pou bèl pawòl sa. Non granmoun la. Ah, nou vin kote w la, papa. Nou pral fè yon lòt travay la jodi a. Kote gason Wilson, boutèy dlo a dlo a. Kite l la. Mare sa bon. Epi leve chante. Pral rele granmoun yo pral moute yon lòt fason jodi a. Antre yo nan lakou a, m ape mande si pa gen granmoun yo nan lakou a. Di mwen antre o nan lakou a. Pase gason. Kiyès ki rele m isi? Sa k pase menm? Pandan ou menm a misye ap mache. M wè gen pwoblèm wi. Ou pa bezwen ban m manti di pandan ou menm a misye mache. M wè gen pwoblèm. Gason nan dezòd. Menm lè l ap sèvi a yon move patwon men misye dezòd. Gen 3 zonbi sou misye la. Kòm se fè koupe fè nou gen bagay n ap bay misye solisyon. Men fò di misye fò l kite dwèt long. Pa gen pwoblèm. M sispèk sa. Nèg ou a dwèt long anpil. Papa, bon m wè dwèt yo menm. E pa nan fason sa. Misye konn jan m t ap di l. Nou gen boutèy sa nou pral bay misye. L ap bwè youn chak maten, yon gòje ladan. Pou misye retire zonbi yo. Lè misye fin jwenn rezilta apre sa, misye ap pot kòb la vini. Si l ap fè dwèt long ankò, l pa pot kòb vini, pwochèn fwa e mouri misye ap mouri. Pa gen pwoblèm, m ap pale. Anben ale non gason. Di misye ale san gad dèyè, ala misye san gad dèyè. Pa gen pwoblèm. M ale dwèt long. Rete! Hey, bliye ma pitit moun yo la avèk lòt fanm. Wè, blo bay misye. Ou pran lari zanmi m. Nèg yo yè anpil. Hey! La mwen pa met pase genyen la. Mwen lè m rive la, m pral tèlman di l bagay, anfen. M fò l ta ban m ti manje m pase anba nen mwen. Ay mwen la, m pral di misye ap bo, l ap fè lanmou, l ap flagan delis. Senpman. Ala, pou li menm la, li panse mari l lakay la byen pwòp wi. Oh, sa mari Kelly? Hey! Kote m la? Oh, Ti Chich. Oh, bonswa, kòman w ye kòmè? Dat m pa wè w, kòman w ye la? M pa wè w menm non. Ah, m poze m la. Mesi ye. Kòman kot m pa wè w, m pa wè w menm. Ah, m te fèk ansanm avè l la wi. Li lakay la? Li te fon soti, m pa konn kote l ale. Chè, sa m wè nan lari sa, m pa ka pale. Sa w wè konsa? Ou pa gen manje lakay ou? Ah, m poko fè non, m pa kwè m ta pral dèyè la. Wey, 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 wey. Sa w gen la? Ay. Sa w gen la, Ti Chich? Oh, m fè mal. Oh, sa k ba w pou t fè mal sa? Se pa grangou? Ay, on gaz. Woy, sa k la, woy, m pa gen anyen lakay la non. Ou pa gen manje lakay ou menm on ti pen, Non, m pa gen anyen non. An nou fè ouvè lakay ou la, se sa m gen pou m di w la. Fò m ta manje yon bagay. Woy, m pa gen anyen lakay la. Oh. Fè la. Fè la, konbyen nèg ou gen? On sèl nèg m gen. Fè la, sa k pase menm? E, ti bonnonm nan. Kòman li rele ankò? Mawon. Tatou? Tatou, sa k pase Tatou menm? Poukisa? Hey, fò ta ban m on ti manje m pase avan. Sa mwen pa ka. Di m sa k gen, bon m di w pa gen anyen lakay la. Oh. M sonje misye ap plakandelize avèk on fanm anba la wi. Ou serye? Wi! Mwen misye se platonnen l ap platonnen. E pa Tatou pa m nan. Ou si w te byen wè e li menm? Si e pa li menm gad sou po w pou wè. M di w Tatou di m manti. E pa li menm. Ah bon. Ok. Lè jou wè wa wa. Pitit m pral dèyè yon bagay anlè a, m ap al lakay la. Pou sa w prese konsa? Non m prese pou m ka, petèt m ta jwenn avè l nan wout la. M ap al fè l lakay la. Sa w pral di avè l? Piga fè w tou nan lari a tande. Non pitit a, m prese m pase kote m pita tande paske m gen manje lakay la. Fò m wè fanm sa gen, m pako gen fanm sa non. O Jezi. Gade m gen yon rès manje lakay la, pase kote m talè tande. Men ou pa janm gen manje. Konn ba w nouvèl la kounye a w gen manje. O wi pitit, pase kote m pita tande. M ap vini cheri. O men ok. Ou kwè e pa manti l ap ban m sou mari m mesye? Ah e vre wi, jan m wè misye abiye fre sa, on fanm li ta pral file vre wi. M pral pou li lakay la, m pral devore l, m ap tann li lakay la. Gade bò ti van la, ann fè yon ti chita la pou m kapab. So, cheri ou konnen m tèlman, nou sanble ke e menm kote pou ta sou la. Se vre? Wi. Men poukisa ou renmen m? M renmen w pou plizyè rezon. Sa pral pran yon bon ti tan pou m ta di w tout bagay sa. M ap kòmanse ap tande w. Ok. Premyèman, m renmen w pou sajès ou. E answit, m genyen kòmsi anpil pwojè, m wè ke avèk ou menm, m ap ka, kòman m ta di sa, m ap ka reyalize. Ok. E ou pa gen madanm? Madanm, non. Ou pa gen pitit? Non. Ok. Ou pa gen madanm, ou pa gen pitit? Non. E si yon lè, epi yon moun vin pran eksplikasyon pou ou? Ou ka toujou jwenn yon moun fè eksplikasyon pou mwen, men sa ka rive li pa madanm mwen, li ka jis yon zanmi. Ok. E ak kiyès w ap viv la? M ap viv avèk manman m. Ok. Bon, m di cheri, men jis m ta vle w ban m yon repons fiks. Paske m pa ka tann ankò. M p ap ka ba w repons lan jodi a non, m ap panse pou ou. W ap panse pou mwen? M pa ta renmen sa pran anpil tan. Non. Kòm cheri, m santi la twò lou, ban n al sou plas anlè a, n a pale plis. Ok. M pa t ka tann pou Kòman sa solèy yo? Mwen serye. Kòman w ye serye? Mwen serye, kote ke mwen ye? Kote ke mwen ye? M pa ka pale, m pa ka pale. Cheri. M la. Ap swiv. Kòman w swiv? Ap swiv ou. Ay sa, kòman aktivite yo ye? Kòman manman w ye menm? Sa byen. Li fè mye kounya? Ya. Sa ki la? Pa gen. Mwen pa janm kòmanse konn la. Rele sèvè la pou di swa tou. Rele pito. Bonswa. Bonswa. Eskize m wi. M ka ede nou? M di swa tou. Vini, silvouplè. Vini a de jins, mesye. Mwen pa pase m non. Mèsi dam. Mèsi. Wi, silvouplè. Wi, lòt la bon. M te ba anpil. Kounya ou satisfè kounya? M satisfè wi, mèsi cheri a. M te ba anpil. Aprè sa, sa w konn di m pi bèl konsa? Ou konnen m pa sòti. Kòman ou pa sòti a? M pa sòti. Mwen mwen ezite pou di m pa sòti. M pa sòti. Kòman sa? M pa sòti, ou konnen m pa sòti, bagay sa yo. M t anndan. Tande cheri m ap vini ba yon ti pipi. Wi, m ap tann ou. Vini, mèsi. ke m vini. Ah, ou pa pè mwen, wi? Mennaj mwen fèk deplase la, depi la depi. Bon, m ba w nimewo mwen, tèks mwen. Mèsi. Oh, mwen chè. Oh, kòman mesye sa fè w fè siy sa? Mwen pa anyen. Kòman e pa anyen? M pa anyen chéri. Oh, li fè w babay pou fè l siy li pa anyen? M pa anyen, mwen m pa konn babay gen pwoblèm non. Oh, sa yon gwo pwoblèm li ye, m al pipi m kite w la, m pa yon ti konvèsasyon menm avè l non. Pa t gen okenn, okenn okenn. Ou kwè sa? Wi. Wi? Wi. Wi, ok. Bon, m di. Mwen pa renmen sa. Lè li a fin leve sou mwen, li pap fè m rete non. Mesye, kòmsa malfektè sa yo manke manje m la. An kounye a pou m fè tout tan sa ap travay lakay yo epi yo met zonbi pou mwen pou m te pran. Antouka, yon mwen rele visye vre wi. Men m ap jwenn avèk misye kanmenm, kanmenm m ap jwenn avèk misye. Oh, kiyès sa? Kiyès sa? E wi. Oh, antre non patizan, antre monchè. Oh, sa k gen la menm? Sa k gen la menm? M pa gen choz la non menm. N ap rete nou pran atè a. Rete nou pran nou tout pran atè a. Ou konnen yon sèl choz la nou la. E bò ki ta geri a menm? Yo, anba nan gen sa ougan yo bon anpil yo. Genlè gen bon ougan sou latè toujou men. Si Bondye pat voye w sou wout mwen ou te mennen m ka ougan sa yo, m tap grav wi. Ou konnen. Men n ap fon jan pou n pa vòlè bagay moun ankò non. W ap fon jan oubyen n ap fon jan? Ou pat la bon, w te dèyè pòt la, ou pat la bòs. M te la, lè m te di w non, ou sa pa enpòtan, sa pa enpòtan. Men kounya la fò n degaje nou pou travay pou n al peye ougan sa yo menm. Wi men, nou pa ka rete san pa peye. Wi men nou konnen nou poko gen kòb pou nou. Menm lè nou poko gen kòb pou n al peye ougan. Menm se prete n ap prete pou nou peye ougan. Wi, nou pral remèsye l tou menm. Paske gras a li se pa sa mwen menm nou t ap ka fè. Èske yo di m te gentan pran vye vre? Wi, bon eta ta ba w te ret senpleman. E konsa m manke mouri la. Ah, ou konnen. Lavi a e konsa. Nou kapab wè nèg sa yo, m ap jwenn avèk misye kanmenm li menm ak madanm li. Nèg sa yo, yo menm fò yo mande m padon kanmenm nan vi. Toutan m ap viv, y ap mande m padon. M garanti w papa, n ap Men yo mechan vre, w ap travay lakay yo, met zonbi Men mwen, non, men sa, mwen tou papa. Menm ke sa menm, nèg yo ou pa ka ap travay avè yo, yo pa janm ba w kòb kounya. Yo pa t janm ban nou goud vre, men nou pa t dwe al vòlè bagay yo non, papa. N ap degaje nou kounya la, patnè, vòlè pa bon, n ap travay epi nou peye yo, se sa pou nou fè. Nan men yo m pa rete non bro. Enben, ban m al mete w deyò. Ya. Avè m te. Et, nan gou a pase avè m nèt wi. Oh, jodi dimanch vre. Fò m pase kay Michael li pase. Fò m download, fò m ta download yon manti la pou m ba li wi. Pase m grangou. M ap jwenn manje kanmenm. Ay. Oh oh! Sa fini avè mwen. Yes. Oh, kòman w ye, bòmè? M anfòm, wi. Ah. Ay. M ka chita? Ou mèt chita. Ay, ay, ay. Konnen. Kenbe kò w. Sa pa bon. Ay, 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 ay. Gaz la, pitit mwen. Pati. Li ta fè 3 jou. Depi m pase yon bagay anba lèv mwen. Pa di. Ah. Ou pa fè manje menm, ou pa gen anyen? Pa gen anyen, pa gen anyen nan lari an. Ou konnen peyi an di. Podyab. Ay, ou pa gen anyen la menm? Sèl yon ti bonbon m gen la, m mèt ba w. Oh, ki bagay sa ou pa janm di m sa, pitit mwen? Sèl li menm m te gen la. Ay. Ou konnen m pa abitye a bagay sa wa. Dekache l pou mwen. M dekache l. Bon sa va sèl yo fè oubyen a sik? A sèl. Nan pa gen sa. Pitit, m gen zen pou ou. Bon non pitit. Pa di menm ti bagay la avan yè ankò pou vin bloke kè m la non. Kè w pa bloke. M ap di w. Eh, sa m sot wè la? Kisa l ye la? Woy! Ou konn ti pisin ki gen anba a? Oh wi, sa k anba a. Eh, ou pa mande m koze pitit, m pral lage w. Wi, pitit mwen m sot wè. Nonm ou an. Ki nonm sa? Nèg dous ou an. Pa di m Tatou ankò? Tatou. Woy. Mwen ni a de bèl fanm. Pa di m. Nan pisin anba. Gade. Youn sou kote, youn anba. Èske w serye Ti Chich? Ou si e li w te wè? Kot sa m wè la pou m ap bay manti an cheri? Ti Chich ou genlè te ba. Si m te ba, kounye a ekoute m ap monte la, m ta jwe pou sa. Ah bon? Mezanmi! Hey! Ou pa di nèg la. Ou wè sa w te di m avoye a, m pa t fè l anyen. Ou wè jodi a, pare m ap pare pou li, m ap tann lè l rantre la. Ou pa gen manchèt la? Ah! M te gon vye la, gon vwazin ki te mande m prete l. Cheri m pap baw manti, chak jou fè manje la pou wè si w pap kenbe misye. Mesye ti chich. Oh kòman e patnè mwen? Di m kote w te ye. Hey hey! Talè m ap vin gon pipi la. Kote w prale? On gaz m gen, on gaz. M pa konnen, di m kote w te ye. Di m kote w te ye. Oh di m ki pwoblèm ou cheri. Jis di m, di m kote w te ye. Se, gade kote m manke mouri. Hey! Bagay rèsèlè sa fò m kite l. E ladan l pou m viv. Na degaje m anndan.